Zanmi abòne kanal Diaspora TV byenvini ankò yn fwa sou chanèl paw la. Pa bliye se chanèl sa kap fè w dekouvri tout bèl bagay ki genyen nan vil pwovens nou yo an Ayiti, ke se swa sou le plan touristik, sou le plan agrikòl nap pèmèt ou dekouvri tout bèl bagay ki gen nan peyi Dayiti. Ebyen la nou twouve nou sou yon bèl pon. Pon sa se pon Lavale Jakmèl ke nou tap pèmèt ou dekouvri la pou nou rantre nan Lavale Jakmèl kote ke nou sot pase sou bèl pon sa nap file moute, nou pase sou pon Lavale a, nou travèse zòn Sent Antwàn kote ke nou pon polis kouche la, nou monte bèl wout, bèl vèdi, nap avanse pou nou pran wout Lavale paske nan videyo sa nou prale Lavale Jakmèl, nou pral fè w dekouvri Lavale Jakmèl ki se yon bèl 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 komin e nap avanse pou nou rive Blokòs kote ke N ap plonje pou nou rantre Benè. De Benè, n ap plonje pou nou rantre Kotdefè. De Kotdefè, n ap plonje pou nou rantre Tèt Letan, pou nou desann Aken, rantre nan Sid. Donk, se pelerinaj sa ke n ap fè. Nou nan moman vakans, nou nan moman estival. Donk, se moman pa w, se moman pou w enjoy vakans lan ansanm avèk nou, kote ke nou pral pèmèt ou ale patisipe nan tout fèt chanpèt pou dekouvri bote peyi sa. Pa bliye, yo di w peyi Dayiti, se gang k ap fè aktyalite ladan l, men peyi Dayiti pa rezime avèk Pòtoprens sèlman. Donk vil pwovens yo ap fonksyone, anpil moun retounen an pwovens, anpil dyaspora vin fè vye jou yo an pwovens, donk gen anpil bèl konstriksyon, anpil bèl dekouvèt ki gen pou fè la atravè videyo nou yo. Pa bliye abòne, pataje videyo pou plis moun kapab wè l. Nou konnen l deja, travay sa nou pa gen okenn sponsò pou li. Donk se abòne, se pataj yo, se views yo ki pral ede nou pou nou kapab kontinye travay sa. E ou menm ki ta renmen ban nou yon sipò pou nou kapab ale vizite zòn pa w oubyen pou w kapab ankouraje travay la, paske nou gen yon ekip pou nou kapab peye ekip nou. Donk ou ka toujou kontakte nou nan 37 29 53 50. E ou menm tou ki kapab ban nou mo ankourajman, sa ap enpòtan pou nou tou. Pa bliye, kanal Dyaspora, se kanal dyaspora ayisyen an, se kanal dyaspora ki kapab ede nou dekouvri peyi Dayiti. An nou ankouraje l.